gade m non, m fè ren kont ou. Solo, yon ti respè pou pèsonèl la, yon ti respè. Ki pèsonèl, men kòman w ap fè frekan ti kouzen? Wè men granmoun nan figi m. Ti respè, yon ti respè. Wè men granmoun nan figi m. M kriye granmoun nan figi m. Pa pèmèt ou ak mwen. Ah monchè, granmoun nan frape m nan figi m. Pa pèmèt ou ak mwen. E pa ka moun ase manje. Ou tande frekan granmoun nan fè m? Mache manje pa moun nan tout nan wak mwen. Ou gon bòl ka tout moun. Ou gen bòl ou ka tout moun. Visye m ap pare pou w tande. Ann ale Robinson. Non mwen m gentan fache wi. Ou ta fache? Kite sa, kite sa. Ou ta fache? Ou ta fache? Nan manje pa moun y ap touye w. Poze, poze. Tripotay. Bon fè madanm li dwose pa la wi. Bay misye vag. Ale, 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 ale nan jaden frè. Fè respè w granmoun. Ale nan jaden. Fè respè w mwen mal fè w pa ka manje. Gate ras. Pa ka manje l. Gate ras. M ap kase tout bò tèt ou tande granmoun. Vòlè. Gade bay malfetè gad mache. E ou se pa avèk yon gwo chamo. Ah bon Solo monchè ou gate sanm monchè. Mwen tande fout granmoun nan de twa kalòt menn. Granmoun nan frekan twòp monchè. Granmoun di pa manje kay moun. E derespektan menn. Non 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 konn kiyès ki rele Solo a menn. Non baz baz non non non. M pa vin nan peyi blan m vin travay. M pa vin travay isi m vin la. E fanm ki okipe m ki jere m e pou sa m vin la. Dayè m pat vin la m te travay m te okipe fanm. E fanm ki pou okipe m. Solo ann ale sou bon ann ale ann ale. Ey banm diw yon pawòl, ou wè Veronica m pa menm di se tap santi men m pa konprann Veronica menm non. Sal genyen? Ah ou pa wè sal ye, Veronica soumoun anpil ou pa sispèk sa? Non cheri banm diw, Veronica e nou menm ki antrel. E pa paske nou menm ki antrel ma kitel pran mennaj mwen nan menm, m tap map pase mizè a nèg mwen kounya e Veronica pou ta vin pranl nan menm la. Ou pa konprann? M pa kwè l tap fon bagay konsa. Ou pa kwè l tap fon bagay konsa, mwen menm mwen kleve a Veronica Ayiti, m konn Veronica. Ti pitit ki gen ti pa anba pye l anba chal wi. Ah se fasil map ka pase sou m pa kache di w sa. Ah on sèl men map pran map manje l la. Ou konnen ou menm kap pede plede pou li, ou menm kap pede pou li. M ta swete lè lap fè tenten li yo pou ou. Ou pa kwè? Ok. Epi pitit, ey, ann ale non. Non, tann mwen, m gen yon bagay pou m di w. Sa l ye? Veronica! Sa pou fè l? M gen yon bagay pou m di nou tou lè de. Ou gen yon sipriz? Veronica! Banm chita pou m tande. Mesye gade pistola non tonnè. Wi granmoun nan men dim non kisak pase menm. Ou gen rezon wi, ou pa ki pasem wi. Enben pale non konnen m pa gen anpil tan men travay m pral travay lepè a. Lepè banm sa, banm sa, banm sa! Banm, rapid lepè. Met cho! Epi tou fèm pawòl la pè a, fè rapid. Non m prale wi. Fè rapid! M ap pran chaje a pou ou tande. Pa gen pwoblèm non pè a, fè rapid. Epi tou, e, m di w sa patnè, ou wè si w pa ale w ap gen pwoblèm ak tout fanmi w wi nèg. Wi, o bon. Ok. M te bezwen mande w, kouman w fouke jenn gason? A, ou konnen antanke delege menn, lepè nou pa bay jenn gason chans pase. Jenn gason se nou menm ki kontwole zòn nou. Nou pap kite yo vin isit la la pou yo. E sa m konnen? Afè nèg ap pede fimen, ap itilize zam ilegal bagay sa yo nou. Mare yo di! Mare yo di. Jiskogrenn, jiskogrenn. Ou genlè ba yo kou a sa a tou. A, m pap ba w manti, sa e kraze l kraze a. Fòk w di m non lepè, ou gen moun ki ap ba w pwoblèm nan zòn nan la, nan bouk la la? Pitit, m rele nou la pou m di nou yon bagay. Sa l ye la pitit? Lè m te ale kay mennaj mwen an, nou sonje lè m te di nou m t ap sòti, m t ap pral kay mennaj mwen an? Wi. Devine. Lè m rive. Non, e pa sa pitit. Non, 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 petèt, e, li te genlè bon ke w potko janm konn. Ah non! Genlè e mwen menm ki ba li. E, di m, ban m montre m ki poz ou konn ba li pitit. Ban m di w nan, talè m a montre w. Ban m di w kisa. Lè m rive lakay li a, m te met yon ti bout pantalon. M ba l on cho! W pa bezwen di m. M ba l on cho. Bèl ti bakchat. Lè n rive sou kabann nan, hey! M ba l on dènyè kout gouyad. M pa konn si se byen m byen plimen ansanm avèk li. Ou touye l. Li di m cheri, n ap fiyanse. Sa w di la? Sa w di la? Kote l di m sa? Sa w fè? M di konsa, Fò m di manman m sa Ayiti, fò m di manman m sa papa m. Ki manman w te ye avè m sa w pa di wi? Ah, m tèlman kontan. Lè m soti deyò, m tèlman kontan. Ou kwè nan lègzil wi. Ou kwè ladan l? Di wi anvan w te soti. E pa menaj lè w ap di w ap di se kwè ladan l. Sa vle di, lè w pale de revandikasyon an, kote m fè w ap fè dèyè m? Non, se pa kote w fè m ap fè dèyè w. Kisa l ye? Mwen m la pou m pwoteje w, mwen la pou m pwoteje pèp la, pou m sèvi l. Ok? Ou pa bezwen pè, lè w fin di m, lè w fin endike m ki kote nèg yo ye y ap fè dezòd ta w, epi di m kisa k pase, epi ou menm ou pa prale, se mwen menm ki pral fè envestigasyon pou pèp la, ok? Paske se dwa m, se devwa m. Dayè nou fòme pou sa, nou se pwofesyonèl, ke n ap fè l, nou p ap di se entèl ki di nou men kote tèl bagay ye. Se rete a wè nou. Ou pa byen mwen. Non, se rete a annik rete wè bakòp. Paske bagay yo pa fasil kwa. Depi m ba w envestigasyon, mwen m gendwa pa ka mache non. Apè a gade. W ap fè m ri kounye a apè a gade ban m ban m di w sa m ap di w la. Ou konnen depi lontan m gen respè pou ou pa vre? Paske se nou menm ki pou ede otorite yo gade kontwole zòn yo. Men pou w met tout bagay sa anlè w la. M p ap ka fin esplike w sa, w konprann sa m di w la? Gade non, di m byen kisa nèg yo fè w e kisa ou pa renmen ki jan. Ma vin sou ou, ma vin sou ou. Pitit, jou sa n ap kraze kay la. Gade pati fèt n ap fè isi an la. N ap debouche chanpay. M tèlman kontan, m pa t janm panse sa pou li non. Li on bon moun. Hey. Veronica, e pa w pa janm pale. Woy, m lwen wi, sa w konnen m ap panse ki rad ba l, men tankou w konnen m fèk vini m pa gen rad. Sa manzè ap di konsa, granm maten sa w gentan di m Oh, non, si l ap marye. Non, non, ou konnen m ap panse a sa, va m byen kontan pou l marye. Ou pa ta renmen pou m fiyanse? Oh, m kontan, m oh, pa kontan, m byen kontan pou ou antouka, m byen kontan cheri, kè m kontan. Ebyen ok, mèsi. Pa gen pwoblèm cheri, kè m kontan. Antouka, m ap leve, m pral. Antoulèka, ann ale. Ou pa prale? M pa ka mennaj mwen, m pa prale? Non, m pa kwè m prale non. Ki bò w prale? Kay kiyès? M pral kay mennaj mwen. M p ap ka ale non cheri paske m gen yon randevou avèk mennaj mwen. Ah byen ok mwen M prale. N ap wè pita. Tande, n ap wè pita. Ok. Fòk ou prete m pistolè w la kanmenm. Pa gen pwoblèm granmoun nan. Ebyen, ey, ban m di w pawòl. Gen yon seri ti mesye anba la ke mwen resevwa anpil apèl, ok, e moun yo fè plent, ki toujou ap fimen anba, ki enpeche timoun yo konnen sant lan pa bon pou timoun yo, dayè se sa k ap bay timoun yo. Y ap fimen. Y ap fimen. Wi, yo fimen vre wi. Èske w pa konn kote yo fimen bay tabak. Granmoun nan, m pa kwè bay tabak. M pa konn kote non, m pa konn kote a non. Pase tabak legalize, men yo di m se yon sant ki fò. M pa konn. M pa konnen. Nou mèt ale. Pa mete m nan zen non. Ann ale granmoun nan, èske w pa konn kote nèg yo ye? M pa konnen. Nou mèt ale, n a gentan prale. Anben, m p ap kite w al apye non, oke? Non, mwen m pa koute machin chè. Non, men bon jwèt, m pa koute machin chè. Non, m pa koute granmoun nan. Non, non, nou mèt ale. Non, non, nou mèt ale. Ou pa bezwen pè. Nou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt ale koumandan. N ap pale koumandan. N ap pale. Ann ale, ann ale monchè. Koumandan, n ap pale koumandan. Ebyen, pa gen pwoblèm granmoun nan, oke? Wi koumandan, n ap pale. Envestigasyon an ap pouswiv, oke? Wi, n ap pale koumandan. Dakò. Oke. Ou genlè kite nèg yo di wi. Non, paske jenn gason sa se ki pou kòmande zòn nan, ban nou se nou kòmande, oke? Oke. N ap ale. Poko kay tande. Pandan medam yo ale a, ban m rele mennaj mwen. Alo? Bonswa cheri. Mwen byen cheri. Medam yo pa la non cheri. Ou ka vin kote m non? E vre? Ou te tou pre a? Ebyen oke. Dakò cheri m ap tann ou. Bizou papi. Dakò. Mwen e madanm ou te kontan wè. E pa fòt. fòt mwen, cheri. Jan w wè madanm nan vit, cheri. Bon, chak jou m wè w, m wè w vin pi bèl. Ay ti sipriz ou ban m, m panse m ta kèk fi la, w ap vin la w pa di m sa. Non, m pa oblije di sa. Cheri, m p ap ba w manti. Menm lè w ban m sipriz, m kontan wè w anpil. M renmen w tou, cheri. Sa w t ap fè la? TV m t ap gad la, m la pou kò m, epi m di bon, ban m distrè m. Ou lakay w fre konsa? Ah, ou konnen, jodi a e wikenn, m oblije mete m fre. Oh, cheri, se kwa te di konsa ou t ap sòti? Ah, cheri, pou jan. Oh, m te kontwole w. Ah, bon, m fè sa twòp vrèman vre wi. Ah, cheri. Yo ta genlè se bon sou mwen jodi a. M pa kwè w ap jwenn yon fi ki konsa. Ah, men cheri, si m pa t renmen w, m pa t ap rive nan tout nivo sa ansanm avè w. Gade w te fè m mande w pou nou fiyanse. Ebyen cheri. W ap koute m? Leve non, te kwè w te di w ou pral kot zanmi w nan Malkèl. M pral fè w pase wè misye vre. Ebyen leve non. Pou semèn nan m pa wè misye, m pral fè w pase wè misye kanmenm. Cheri, e pa pè m pè Veronica non. Sa nou konnen moun nan m te kite l lontan m pa fè l konfyans lè fini cheri nou fin pase pil mizè sa ansanm. Avan te gen kòm e pa konsa nou pa nou soufri epi m wè son fanm ki pral separe nou cheri. Cheri ban m di w, m di w sa m ap redi w sa ankò. E fi pa ka separe nou. Ou konprann? M panse Bondye k ka separe nou. Paske fi a li menm l ap vin pran pou l ale. Men ou menm, ou pa t vin pran. Paske m sonje lè m pa t sou anyen, depi Ayiti, n ap fonksyone, n ap gade jan nou ka bat dlo, jan granmoun yo di pou n fè bè. Jounen jodi a, gras a ou menm m reyisi. Ou envesti anpil nan mwen menm, ou konprann? M pa oblije pou al trayi w pou m brize kè w cheri. Ou konprann? Men cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pou ti bagay sa yo, oke cheri? Ok. Pito w panse a jan n ap prepare nou pou nou fè plis bagay, ou konprann? Nou deja fiyanse deja, maryaj la trè byento. Men yo te di m, m konnen nou tèlman byen depi lontan, e ou tèlman byen a Veronica depi lontan, Romeo vle pou n marye menm jou. M pa konn sa w panse. Oh, e vre cheri? Yeah. Bèl bagay. Bèl bagay wi. M t ap kontan. E sa Romeo vle. E pa ti kontan m t ap kontan. Weekend pase nou te pale sou sa. Veronica. Yeah, ou tèlman byen a Veronica, ou menm a misye nou brother depi lontan. Nou vle fè sa menm jou, mwen se yon bèl lòbèy k ap fèt wi cheri. A ti bagay non, bagay malè. Pandan w ap di sa cheri, m gentan sou tansyon la wi. A wi mwen m tout bagay ankò la. Sa n ap fè n ap antre? Ann antre, ann antre. Kèt banm kote w, banm kote w, m pa ka tann, m pa ka tann.